Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Chita nan yon kwen ap reflechi, pandan ke gen moun k ap dòmi nan lè sa. Gen kote se gwo mizik k ap jwe. Gen kote moun se blag y ap bay. Gen kote k ap fete anivèsè yo. E an menm tan gen kote se lajan moun ap konte. Men nan moman sa gen moun se lopital y ap tande m. Gen moun se anndan yon prizon yo dekouraje ak maladi ki anndan panse yo a. Gen moun se yon stwòk ke l fè, depi lè l malad la, l ap pran mepri de jou an jou. Ah, se youn nan bagay ki pi meprizan dan lavi, se lè ke lè w te sou de pye w. Jounen jodi a pou wè ke moun ou te konn ede bliye w nan andwa ke w kouche a. Se youn nan bagay ke moun pa bay valè e yo meprize l an menm tan. Se lè ke w kouche an maladi, doktè voye w mouri ladan l. Gen moun se yon kansè ke l genyen. Gen moun se yon stwòk ke l fè. Gen moun se yon tèt fè mal yon sèl bò ki pa janm kapab geri. M santi ke w ap reflechi, w ap kalkile. Nan andwa w ap tande radyo ministè MEH, w ap di, èske gen moun ki wè m nan andwa m ye a? Yon andwa manman, papa ap dòmi, mari oubyen madanm ap wonfle, e timoun petèt ap gad televizyon, yo bliye andwa w kouche a. Men lesyèl prepare yon sèvitè pou kab antre nan andwa mepri a. M santi gen moun k ap tande m ak yon kansè. Gen moun se yon enfeksyon vajinal. Gen moun se yon fribòm. Gen moun se nan zye ke l malad. Gen moun se yon gòj fè mal li genyen. Petèt gen moun se maladi konoraviris sa k ap wonje tout anndan li, wè lanmò devan l. M'en ki maladi ki sali kè w, ou santi ke ou vle pèdi lespwa. Ou ka santi gon bèt k ap mache anndan kò w, ou pa ka konprann fenomèn sa. Gen moun li tèlman malad kote l kouche a, w a di kay la genlè toumante avèk li. Frè m, sè m, se zanmi pa w la k ap antre lakay ou avèk emisyon Backup de la prière, Sentinèl 5 la. Nou pral lapriyè pou n kapab remèsye lesyèl pou l kapab vizite emisyon sa d'une manière spéciale. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre. Senyè, mwen remèsye nou pou gras ou. Mèsi pou vizit sa atravè sware sa. Gen moun k ap tande m ak yon dlo nan zye. Gen moun se yon kalkil k ap pote l ale. Gen moun ki chita a la bèl etwal k ap kontwole lè, minit, segonn pou di latè adye. Men lapawòl ou di m, je ne mourrai pas. Je vivrai, je raconterai les œuvres de l'Éternel. Mwen poko ka mouri paske m gen pwomès Bondye sou lavi m. Senyè, men madanm mwen e pitit gason m prezante devan le trône de la grâce. M ap mande w yon sante espesyal pou yo menm, yon sante robis. E fè kouvèti pou yo menm atravè emisyon sa ke mwen genyen sou les ondes de Facebook, YouTube e WhatsApp. M ap mande w yon gras espesyal pou yo menm, ka yo pa gen a ki kriye ni a ki ale. Men m konnen ou konn fè gras a tout moun ki pèdi lespwa. Si gen plizyè moun ki malad, gen plizyè tip de maladi k ap tande m atravè lè sa, ka yo santi yo fatige e bouke. M ap mande w tanpri Senyè, fè gras non, ou konn fè gras avèk moun ki pa kapab ankò. Tanpri, itilize m d'une manière spéciale. Ke moun k ap tande m kapab jwenn lespwa, pandan ke doktè ba li dezespwa. Mwen pa priye w an kalite moun ki bon e ki jis, men m priye w Dieu de miséricordieux, Jéhovah Rapha, Dieu de guérisseur, au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur. À répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour. Sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Sa se yon fòt doulè. Lè w eseye rele yon doktè, tèlman w santi w pa pòte w byen, ou eseye fè yon nimewo emergency, on se pou genlè se mesajri vokal k ap plede reponn ou. Lè w eseye rele yon bon zanmi, se te on se pou ke li genlè dòmi. Men lesyèl pral voye yon vèsè ki pral reponn ou pandan ke telefòn terès pa kapab. Men eseye nimewo sa nan Jak 5, vèsè 7, pou wè kisa lesyèl voye kòm medikaman pou ou menm nan andwa w kouche avèk nan kote w ap toumante a. Jan 5, vèsè 7. Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Alò, nou vle reli pòsyon lekriti la pou w kab sezi rema ki anndan l lan. Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Nous entoure de ses grâces et c'est lui. Nou gen yon trè bèl sijè pou mwen aswè a. Senyè, maladi sa boulvèse tout anndan m twòp. Senyè, maladi sa boulvèse tout anndan m twòp. Men byeneme dan le Senyè, se youn nan bagay depi w genyen l, li paralize tout aktivite pèsonèl ou. Ou vin pa ka bouje, se moun ki k ap rann ou sèvis, lòm enpasyan, pou ta wè se lòm ou ta lage tout espwa w ba yo, se kòmsi w te di latè ou prè pou w antre ladan l. Gen maladi k ap fatige kò a, piga w panse se konsa bagay la ap rete. M santi ou prè pou leve men w, m pa konnen, se tèt ou w ap gade anlè, ou di, Senyè, èske m ap fè tout vi m kouche nan andwa kote m ye a? Men li enposib. Jounen jodi a, lè yon moun fè aksidan, lòm te trè sousye pou pote èd yo ba ou. Men jounen jodi a, lè yon aksidan fèt nan lari, yo rale telefòn yo pou yo pataje aksidan an, lanmò yo wè a pou yo di, a lan andwa m ye a, lan peyi kote m abite a, men sa m ki pase kounya la. Sa di lòm pran plezi nan aksidan, nan malè moun. Se youn nan rezon ke jiska prezan si w kapab gen yon ti moso sante, Ou mèt di Ebenezer, Ebenezer, jiskisi Letènèl nous a secourus. Anpil moun renmen rejwi nan maladi moun. Gen anpil moun ki pran tout tan yo pou yo di, sa entèl genyen rete toujou pou mesye lanmò pa frape kay li. Yo bezwen vin rejwi, vin bwè tafya, vin jwe domino, vin jwe kat, vin fè bri nan zòrèy moun, sètadi vin pran plezi lakay yo. Nan Sòm 118, vèsè 17, sèvitè a fè yon deklarasyon ki fò nan tèks sa. Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. Tan pou te mouri a pase deja. M ta renmen w konprann sa m ap di w la. Menm lè w ta wè ke doktè ba w randevou operasyon, maladi ap boulvèse tout anndan w, pwòp fanmi w k ap manje w, pwòp kouzen w, kouzin ou rayi w, dèske yo wè w fè yon kay depi lè w kite Ayiti a, yo wè ke mezon w gentan konstwi kòm yon palè. Moun nan li wè l ap abite nan yon ti ajoupa, li wè mesye lanmò sanble avè w. Pou biznis ou genyen an, li wè ke ou pa merite gen biznis lan. Ou wè konsa, ou wè pye w gon bagay k ap ede grate l, ou wè konsa, ou wè pye ap anfle, ou wè konsa, ou wè ou gon fyèv ki pa janm kapab kanpe. Alò mes frères et sœurs ki branche m nan moman sa, maladi sa vle pote w vè mesye simityè. Men an verite ou poko ka mouri, paske ou anba kontwòl Bondye. Gen moun ki prepare yo, lè m sans m di prepare yo, pou y al met kostim, rad yo nan dray, pou yo antre nan antèman fanmi w. E gen pwòp fanmi w ki antere w anndan yon boutèy, e poutan ou anndan, ou nan tout aktivite pèsonèl ou. E sa di pou w nan tout aktivite pèsonèl ou, e ou gentan mouri deja. Gen moun yo mare yo nan gran lakou, foto w rive lwen. Lajan ou redi nan Etazini, lajan ou redi Lafrans, lajan ou redi Chili, Brezil, Bahamas, lajan ou redi Perou, lajan ou redi nan peyi yo ke yo branche radyo ministè MEH, se pwòp lajan sa yo pran, y al lave men w. Ou pa remake ke tout redi ou redi, ou pa ka fè pwogrè? Rad ou, soulye ou, souvètman ou, yo gentan kay mesye ougan. E gon bagay ke m bezwen konnen, ou gentan rive Leyogàn, ou gentan rive Gonayiv, prezans ou gentan Latibonit, prezans ou gentan Ozanglè. Men, gon bagay ke yo bezwen konnen, bat chen an, tann bèt li. E pa lanmò m ou bezwen rive lakay mwen. Pa bliye fanmi pa w lan lari. Pitit ou toujou ap mache nan lari. E yo monte tren, yo monte avyon, yo monte bòs, yo monte moto, yo monte machin, yo monte batiman, yo monte kannòt. Tout bagay ki make lanmò, yo konn monte yo de menm ke fanmi pa w. Alò se fanmi pa w yo sanble a lanmò. Lanmò mete dèy nan kè. Lanmò mete chagren. Lanmò mete amètim. E se ke piga w aksepte pou ènmi a ba w defi pou ta kite lanmò pase pran w lakay ou. W ap mennen yon gwo konba lan dòmi. Se rèv grann ou k ap parèt sou ou. Depi lè w fin manje manje lan dòmi an, ou toujou gen yon vant fè mal. Depi lè ou wè yon chen niche nati, niche peni w, niche pati vajinal ou, ou gen yon enfeksyon, doktè pa ka konprann enfeksyon vajinal ou genyen an. Alò, frè m, sè m, gen de maladi ou genyen, se sèlman le syèl ki kapab geri w, si tout lè fwa ou lage w o pye de la kwa. Se pa gen jwèt nan sa, pa gen blag, men lè tout moun ap rejwi, men ou menm nan maladi w la, pran sak ou e lage w dan lapriyè. M santi gen yon sigarèt y ap fimen sou non w. M santi nan lè sa a, yo rele w nan gran kafou. E pa ti bagay piti m ap di w la non, mes bien-aimés. M santi w ap fè rèv ki dwòl, chen ap kouri dèyè w. Ou santi ke w ap esoufle, ou pa ka sipòte ankò. Ou wè konsa kay ou plen foumi, ou tande ekip chen k ap plede jape nan lakou a, e poutan ou gen ti bebe, e poutan lakay ou gen plen timoun, gon ekip bri kochon, kabrit k ap plede gwonde dèyè kay la. Ou tande bri chat. E Ou pa wè rezon, ou pa wè kote pou yon ravèt soti, ou wè kay ou plen ravèt. Depi w wè espès sa yo, se chanpwèl, se zonbi yo voye atake w. Yo sete non devan bawon, sètadi devan simityè. Men kisa w fè moun yo? Yo rayi w, yo vle ke pou w pa egziste ankò sou tè a. Men kisa w fè yo? Moun ou konn ede, moun ou konn tiye vè lan vant yo, jounen jodi a yo wè lanmò sanble avè w. Maladi k sou kò w la, li pa senp. Doktè voye w mouri. Doktè pa wè anyen. Ou gon vant fè mal, ou gon enfeksyon, ou gen yon kansè, ou gon stròk, ou gon fribòm, ou gon tèt fè mal, ou gon bèt k ap pede mache anndan w. Waw, sa grandi yon fòt doulè. Depi lè w malad la, yo meprize w anpil. An ou menm jounen jodi a y ap meprize. Ah, mari w pa gen tan pou ou, e pitit ou vire do ba w. Pèsòn pa prè pou ede w al achte medikaman pou ou, menm pou yon ti dlo pou bwè. Jou w ap gade koulè pipi w, gen moun ki di, ah, madanm, si w kretyen, lapriyè, si w pa kretyen, mete pye w deyò wi. Men nou pa gen lòt kote pou n ale. Se lapriyè nou kapab lapriyè. Gen yon pwazon ke ou bwè nan dòmi. Gon men monte ou pran. Gon siy balistik ou travèse devan lakay ou. Yo pa vle w travay, imigrasyon ap panike w, ou gen pàn fwaye, ou gen pàn finans, ou pa ka gen pitit, pou w pèsekite an menm tan. Ou toujou ap reflechi, ap kalkile sitou nan lè sa. Ou pèdi apeti e somèy ou diminye. Ou pa merite imilyasyon jounen jodi a. Pasyans ou limite. Lè lèzòm di pwen final, men Dye di pwen ale a la liy. Jewova Rafa prè pou vizite w atravè lè sa pou w fè w jwenn la gerizon. Zanmi m, fanmi m, manm legliz, kèlkeswa moun ki branche radyo ministè MEH sou WhatsApp, sou Facebook, sou YouTube. Gon bagay ke m bezwen w konnen. Gen anpil prekosyon pou pran avèk anpil antite sa yo ke m pral site a. Zanmi, se lè sa bon yo disponib pou ou. Yo wè w pa ka voye anyen pou yo jounen jodi a, yo pa rele w sou nimewo WhatsApp ou ankò. Yo pa ba w kòl dirèk. Yo pa janm mande w, kòman w ye? Kòman w santi kò a? Fanmi ki te kapab di yon bagay pou ou, yo di, bon, yo pa t voye w vwayaje, yo pa t voye w al marye a entèl, yo pa t voye, yo di, doulè w pa doulè yo. Manm legliz jounen jodi a, yo pa la priyè a moun ankò. Manm legliz jounen jodi a, se afè pèsonèl y ap regle. Sa di ke si w pa lage w nan men Bondye, ki ka w zanmi pa m ki branche m nan lè sa? Sosyete a ap, yo gentan prepare rad yo, yo prepare kostim yo pou y al rejwi nan antèman w. Men Senyè a p ap livre w nan men enmi an. Paske w gon pwomès Bondye sou lavi w. Ou poko ka mouri zanmi pa m, men si w ta wè w rive devan bouch tonm lan, bouch kavo a, ou poko ka antere, paske Dye gen yon pwojè de pè, Dye pa t gen yon pwojè lanmò, Bondye pa t gen yon pwojè aksidan, Bondye pa t gen yon pwojè pou gon maladi ki k ap pede mache sou ou, m pa konn si w son zona, m pa konn ki maladi ki anndan w lan, men ou poko ka mouri. Menm lè doktè ta di w ap mouri, men sèvitè de Dye vivan an vin di w, an verite ou poko ka mouri. E si moun di w ap mouri, yo ka pase nan plas ou. Si y al vann ou kay dyab, gade kòb sa y al vann ou an, ou mèt di remèt li l. M pa konn kisa w ap fè. M santi gon dlo k ap koule lan zye w paske w santi w pa ka sipòte doulè ankò. Gon dlo k ap koule lan zye w paske w pa ka sipòte doulè ankò. Gon dlo k ap koule lan zye w paske ou ansanm la lanmò. Gon dlo k ap koule lan zye w paske pa gen moun ki prè pou pote w sekou. Frè m, sè m ki branche m nan lè sa a, ministè MEH, ministè devanjelizasyon an Ayiti, prè pou ede w nan maladi w la. N ap vini. Dispoze kè w, nou pral lapriyè. Ami fidèle et tendre, nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous entendre, à répondre à notre cri. Il connaît nos défaillances, nos chutes de chaque jour, sévère en ses exigences, il est riche en son amour. Quel ami fidèle et tendre nous avons en Jésus-Christ, toujours prêt à nous comprendre. Céleste Père en Jésus-Christ, Dieu incomparable, Papa m ki anwo nan syèl la, L'éternel des armées, Dieu incomparable. Senyè, men lavi m devan w. Senyè, men kè m devan w. Senyè, men fado nanm mwen ki pa ka sipòte ankò. Senyè, men pèp ou a k ap kriye. Pèp ou a pa gen a ki kriye ni a ki ale. Ka mwen reyalize nan dènye tan sa, ti moso sante sa koute two chè. Pè, gen moun, yo gon ti bout chanm plen medikaman, yo pa konn ki medikaman yo kapab pran ankò. Gen moun, Senyè Dye, amèn, alelouya, yo pa ka pran piki ankò, yo pa gen kote pou pèse, yo pa ka pran sewòm, notre Dieu, tout kò yo plen mak piki. M ap mande w, tanpri souple, nou pa gen moun nou ka adrese non, nou pa gen lòt moun nou kapab rele, ka m ap mande w, pwoteje sante madanm mwen non, pwoteje sante pitit gason m nan non, pwoteje sante sèvitè k ap priye a, santinèl sak la, ka moun reyalize, Seyè, si w pa kanpe nan sante nou, n ap rive yon moman, n ap diminye, ka nou reyalize nan dènye tan sa, lòm vin mechan, lòm vin malfektè, lòm pa sansib pou moun ankò. Men m ap mande w, tanpri Sentespri, ou menm ki sonde les cœurs et les reins, ou menm ki wè fay nou, ou menm ki wè notre Dieu, ki bò y al vann kò nou, ka nou reyalize gen de pèsonn k ap soufri atravè lè sa, gen de pèsonn ki pa ka dòmi non, gen de pèsonn ki a la bèl etwal, gen de pèsonn se segonn y ap konte, gen paran k ap kriye, gen pitit ki gentan pèdi lespwa, paske yo di men manman m, men papa m, men tonton m, men kouzen m, men kouzin mwen, men fanmi m nan, men vwazen an prale nan lè sa. Gen moun ki gentan ren mare, y ap relanmoure. M ap mande w, Seyè, ou menm ki konn konsole chak moun ki gen dèy, ou menm ki konn konsole chak moun ki pa ka sipòte ankò, ou menm ki konn konsole, Seyè Dye, lè maladi a pa ka fè okenn efè. Men m ap mande w, Seyè Dye, twòp lajan depanse, twòp lajan envesti, twòp lajan fè wout kwochi, wi. Men Seyè, nou dakò remèt lavi nou nan men w, nou dakò remèt sante byenneme a nan men w, ka kote l kouche a, mari pa ka konprann li, kote l kouche a, pitit pa ba l valè, kote sèvitè a kouche a, notre Dieu, yo meprize l, wi, kote l kouche a, li gon vant fè mal, genyen k ap tande m nan moman sa a, notre Dieu, yo reyalize poukisa yo bliye yo, kisa yo fè ki mal, men m reyalize, Seyè Dye, se sèlman ou menm ki fè yon deklarasyon pa avèk langaj sèvitè a, notre Dieu, ki di, je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. M rete kwè, Bondye, gen yon moun w ap touche, m rete kwè, Bondye, gen yon moun k ap jwenn libète, m rete kwè, Seyè, gen yon moun k ap jwenn sante atravè lè sa a. M ap mande w yon vizit espesyal, sètadi quel ami fidèle nous avons en Jésus-Christ. Si w pa t la, ami fidèl mwen an, gen moun ki t ap gentan bwè pwazon deja, wi, gen moun ki t ap gentan pèdi lespwa. Men m ap mande w, Seyè, pandan de men m anlè, m santi gon moun aswè a, notre Dieu, yo voye vin chache, gon moun aswè a la, yo voye vin chache, men m kanpe m di, an verite, yo p ap ka vann ou, an verite, yo p ap ka ale avè w, gen chen k ap jape deyò a, yo tande kri de cha, men, alelouya, men m mande w, Seyè, a men fòt e a bra etandi, ou konn abitye libere de pèsonn ki pa ka ankò, ou konn. konn abitye libere de pèsòn ki pa ka sipòte ankò. Jezi oo! Seyè, m ap mande w pou di yon mo non, di yon mo non, konba danje, konba make malè, gen moun y al vann devan bawon, Seyè, m ap mande w fè gras non Seyè, gen moun y al vann notre Dieu nan kafou 1, e nan kafou 2, nan kafou 3, nan kafou 4, pou l pa viv au cours de ce mois, pandan mwa pwente, pandan mwa pwale, yo di fò l mouri lanmò a vire tounen, y ap mande, èske l la toujou? An verite, ou la o non de Jezikri de Nazarèt. M ap mande w Seyè, pa kite lòm, lòm gen aksè non, si w pa bay pouvwa, lòm p ap ka atake non, li pa ka mouri nan maladi li ye a, li pa ka mouri non, men m ap mande w Seyè, ou konn fè gras lè moman yo parèt nwa, ou konn fè gras wi Seyè, lè pa gen yon wout pou ale, gen moun Seyè Dye, se yon bèt k ap mache nan kò l, li pa konn kote bèt sa soti, gen moun ki kouche, li gen plizyè ane kote l kouche a, depi lè l kouche a, li wè lanmò, li fè vye rèv, li anndan simityè, men pandan menm anlè, nou di d'où me viendra le secours, le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. M ap mande w atravè emisyon sa Seyè Dye, ou konn rache moun nan bouch lanmò, ou konn rache moun nan bouch lanmò, Seyè, m santi sèvitè ap tande m nan moman sa, li santi l antrave wi ak maladi sa nan kò l la, li antrave wi, doktè pa ka konprann anyen, li gon enfeksyon nan bouch, bouch li ap pede bay yon ekip espès ke li menm doktè pa ka eksplike li, Seyè Dye, li pa ka konprann odè pipi a, gen moun se lan tib li pipi, gen moun se lan tib li ale alasèl, gen moun depi lè l frape pa maladi a, se sou chèz woulant, men Seyè, lan plan l, lan pwogram ni, pa gen plan kokobe non, m pa ka fè tout vi m sou chèz woulant, Seyè, sèvant lan reyalize Seyè Dye, se yon beki yo fè l kado wi, men èske lan benediksyon Bondye te pral ban mwen an, te gen beki ladan l, men m kanpe, mwen di fò beki sa kraze, fò chèz woulant sa soti anba pye, anba dèyè sèvant lan, anmwey! M vin rele devan w, men m ap mande w, Sentespri, ou menm ki konn goumen, ou menm ki batay lan dòmi kou lan je klè, m ap mande w, di yon mo non, Seyè gon moun k ap rele, gon moun k ap rele wi Seyè, paske yo antere sante l anndan yon boutèy, anndan yon boutèy wonm, anndan yon boutèy babankou, men m ap mande w, Seyè, yo bwè twòp gout nan non sante w, ke w Seyè, chak swa pou l dòmi, li gon manjezon nan kò li, chak swa pou l dòmi, li santi gon bagay k ap pede mache nan po tèt li, gon bagay k ap mache nan tout kò li, men l pa ka konprann fenomèn nan, men m rete kwè Seyè, ou menm ki le doktè pa ekselan, ou konn abitye geri moun lòm voye jete, ou konn abitye geri moun lòm di ase, tanpri Sentespri, ou se ami fidèl mwen, ou se Bondye ki konn fè gras la, m ap mande w, tanpri souple, tanpri souple m non, di yon mo non, di yon mo, Jezi oo, men pèp w ap rele w wi, men pèp la ap kriye nan pye w wi, men pèp la santi w rive yon kote, li pa konn kisa l ta dwe fè non, paske pa gen moun ki ba l valè, men m mande w, Seyè, nan lè sa a, mwen pran otorite dans le nom puissant de Jésus-Christ, mwen pran otorite. Dans le nom puissant de Jésus-Christ, nou mare tout espès de maladi, nou mare tout mikwòb de maladi, nou mare tout jèm de maladi. M p ap dakò pou benefisye maladi manman w, m p ap dakò pou benefisye maladi grann ou, m p ap dakò nan maladi grann ou mouri a, yon kranp lestoma, yon bagay k ap pede leve anba bwa, yon ekip vye klou, klou ap leve nan tout kò w, nan tout peni w, nan tout vajen w. Nou pran otorite, nou pase pwomad sakrifis lakwa sou kò w. Amen, alelouya. Pa lafwa, kote w kouche a, nou pran fiksyon la, le sacrifice du calvaire, nou pase sou kò w, an verite, fòk ou retwouve w an bòn sante. Seyè, ou di nan pawòl ou, si nou kwè, nou va wè mèvèy ou. M santi nan moman sa, gon moun k ap resevwa lagerizon, gon moun k ap resevwa lagerizon kounye a, gon moun k ap resevwa sante kounye a. An verite, m santi lòt Dye, li pa ka fè tout vi l kouche ankò. Kote l kouche nan garaj la, kote l kouche nan ti chanm kay la, kote l kouche nan chanm ki pa wè anwo, pa wè anba, chanm nan sanble yon simityè, chanm nan sanble yon sèkèy. Paske se 4 miray, ou gentan wè se yon sèkèy yo mete w anndan l, mwen pran otorite kounya menm pou soti anndan l, kounya menm pou soti anndan l, soti, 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 tout espri de maladi, nou pran otorite, mete w deyò, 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 maladi sou fòm, sou fòm ou pran, m pa konn ki kote w soti, m pa konn nan ki relijyon w soti, m pa konn nan ki andwa w soti, m pa konn nan ki pwovens w soti, m pa konn ki andwa enfènal, men nou pran otorite dans le nom puissant de Jésus-Christ, soti anndan moun sa. Alelouya, sòti anndan moun sa, sòti anndan moun sa, afin que pour la gloire de Dieu manifeste. Si mwen rale pwomad rezirèksyon lan, nou fè fiksyon pou moun sa, notre Dieu, ki gen pwoblèm respiratwa, li gen pwoblèm respire, chak fwa respire, li santi l anvi toufe, li santi l anvi toufe, l ap pede endispoze, l ap pede, notre Dieu, dekonpoze a chak segonn. An verite, siy sa, Taktik sa, mwen pran otorite, m pap dakò l, m pap dakò l, Senyè, ou menm ki te dakò defann disip ou yo, m ap mande w, defann maladi sa non, maladi. Maladi a pa konn sa pou l fè, maladi a santi l bouke, maladi a santi l antrave. Men Seyè, m ap mande w, tanpri souple, tanpri souple, se ou konn geri wi, e ou konn geri, m ap mande w yon gerizon, yon gerizon. Seyè, anndan m boulvèse twòp, anndan m pa ka pran sekous la. Men Seyè, mwen ki è le doktè pa ekselan, le Dieu suprême, le Dieu qui donne sa vie pour ses brebis, m ap mande w, tanpri souple, m ap mande w yon gras. O, alelouya! M ap mande w gras, Seyè. Tanpri, touche m, touche m, touche m, touche m, touche m, touche m, touche m. M fè w konfyans. Au nom de Jésus. Alelouya! Alelouya! Rends-moi justice, ô Dieu. Défends ma cause contre une nation infidèle. Délivre-moi des hommes de fraude et d'iniquité. Toi, mon Dieu protecteur, mon Dieu ki konn geri moun nan. Pa livre m anba bouch ènmi sa ki vle manje m nan. Le filet est rompu et nous nous sommes échappés. Gade kote yo mare w la, kote yo kloure w la, kote y al vann ou an. Lajan sa p ap ka bay. Ou ka ap remèt moun sa lajan an. Menm si w ta wè kò a boulvèse, ou pa dwe gen okenn enkyetid. Paske le doktè pa ekselan vizite w atravè lè sa nan emisyon Backup de la prière. Leve de men w anlè. Ou pral fè deklarasyon sou lavi w. Tout sa ke m pral di, ou pral repete yo selon lafwa w, w ap retwouve la gerizon. Èske ou prè pou fè sa avèk mwen? Aji lafwa w. Leve de men w anlè nan moman sa. Dispoze kè w pou antre nan konba. Paske konba rete konba. Èske w prè? Deklare o non de Jezi, tout espès de maladi, tout mikwòb de maladi, maladi ki soti nan fòs tenèb, maladi ki soti nan fòs fènwa, maladi doktè pa wè anyen ladan yo. Mwen pran otorite. Gade, m vle w aji lafwa nan deklarasyon sa ke w fè a. Mwen pran otorite. Kèlkeswa maladi ki anndan m nan. Si w konn maladi w la, site non maladi a. Mwen pran otorite. Sòti anndan m. Sòti anndan m. Mwen pase w lòd. Maladi k ap fè rasin anndan m. Mwen pran otorite. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Kite anndan m. Kite anndan m. Maladi familyal. Maladi rasyal. Maladi demonyak. Maladi satanik. Maladi jalou. Maladi rayisman. Mwen ranvèse w. Mwen ranvèse w. O non de Jezi Kri de Nazarèt. Mwen ranvèse w. Tansyon, sik, ilsè lestoma, kansè, stwok, vant fè mal, enfeksyon vajinal, fribòm, tèt fè mal, bèt k ap mache anndan m, gwo doulè, doulè atwòs, pyè nan ren. M pran nan pwazon. Mwen pran otorite. M deklare dans le nom puissant de Jésus-Christ ke maladi sa kite anndan m. Mwen pran otorite dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Se pou maladi sa kite anndan m. Se pou maladi sa kite anndan m. Ke li fè rasin. Mwen rale rach Sentespri a. Mwen rache tout mikwòb, tout espès de maladi. Maladi tous, maladi konoraviris, maladi ki fè moun gen tèt vire, k ap bay vètij. Mwen pran otorite. Kite anndan m! Kite anndan m! O non de Jezi! O non de Jezi! Alelouya! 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 Pran yon bidon dlo pa lafwa. Pran yon bidon dlo, ou pral aji lafwa nan bidon dlo a. Kèlkeswa sa k ap mache anndan w, kèlkeswa maladi ki ta anndan w lan, pandan w pral bwè dlo a, ou va ranvèse l. Ou ka pipi l, ou ka vomi l, ou ka ale alasèl, jis pou w mete boul mikwòb sa k anndan w lan deyò. Èske bidon dlo a gentan nan men w deja? Mwen ba w kèlke segonn pou al dèyè bidon dlo a. M espere ke bidon dlo sa gentan nan men w nan moman sa. Aji lafwa w, frè m, sè m. Senyè, mwen priye w pou bidon dlo sa ki nan men byeneme sa ki nan lè sa. Senyè, lapriyè pa gen pye. Men lapriyè gen zèl. M pa konn nan ki peyi, nan ki pwovens, kapital, moun nan kouche yon maladi, doktè voye l mouri. Se pandan l pral bwè bidon dlo a m ap mande w, mete boul mikwòb maladi sa k anndan l lan deyò pou mwen. Afin ke glwa w kapab manifeste anndan ministè MEH, nou kapab rekonfòte lòt moun ki pèdi lespwa yo, rejwenn lavi lan menm ankò. Senyè, ke dlo sa l pral bwè a, nou chanje l avèk san w ki te koule a lakwa. Paske la parole de Dieu dit, c'est par ses meurtrissures que nous sommes guéris. M ap mande w tanpri nan moman sa, ke bidon dlo sa transfòme avèk san w. Dam sa ki gen pèd san, yon san ki pa ka kanpe, ke san kanpe nan moman sa. Moun sa ki pa ka gen pitit la, kote y al mare zantray li a, ke l jwenn libète nan zantray li pou l pot pitit la nan mwa sa. Men byeneme, prepare w pou bwè bidon dlo sa. Kòmanse bwè dlo a nan moman sa. Se pandan y ap bwè dlo a, m mande w ke yo santi gon bagay k ap travèse anndan yo. Ke yo santi anndan yo gon bagay k ap rache. Espri de mikwòb, pandan dlo sa anndan w nou mete w deyò. Espri de maladi, pandan dlo sa ap tonbe anndan w nou mete w deyò. Kesyon maladi k anndan w lan, mwen pran otorite kounya, mwen mete w deyò. Waw, m santi gon moun k ap libere nan moman sa. Waw, gon moun k ap jwenn libète nan lè sa. Kèlkeswa espri ki t anndan w lan, m pa konn ki dyab ki t anndan w, m pa konn ki pwazon yo te ba w bwè, m pa konn kisa yo te ba w bwè lè w te timoun, nan gran zansèt fanmi w yo. Ke yo rejte l o non de Jezi. Waw, gon moun k ap libere nan moman sa. Waw, gon moun ki jwenn libète sante, gon moun ki jwenn gerizon atravè lè sa. Alelouya! Waw, gad yon sante, gad yon sante, gad yon sante pwopis. Waw, gad yon moun ki jwenn libète. Kote yo di yo te mare w la kòd la kase. Kote yo t al met foto, m pa konn ki bò souvètman w lan, kote yo te mete l la. M di nan lè sa ou jwenn libète. Oh, alelouya! Ne t'ai-je pas dit que si tu crois, tu verras la gloire de Dieu? Gen lontan ou pa ka dòmi. Gen lontan ou pa ka manje. Gen lontan ou pa gen yon souri sou lèv ou. Men m santi atravè lè sa a, aswè ou pral dòmi. Aswè ou pral retwouve somèy ou. Kontinye bwè dlo a. O non de Jezi Kri, ke l fè yon efè anndan w. Ke l fè yon efè segondè anndan w. Waw, gade yon libète total. Mwen rale epe de lespri. Pandan dlo sa anndan w, nou rache tout mikwòb, tout rasin maladi k anndan lavi w la. Ke w temwanye la grandè de Dye atravè sware sa. Leve de men w anlè pou di, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Bondye mwen vizite w richman atravè sware sa. Kriye alelouya! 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 Ke tout boutèy ki te antere nan katye, nan zòn kote w abite a, ke yo eklate nan lè sa. Se ti vwa w bay pwoblèm. E se ti gen moun k ap touche atravè emisyon sa ke w ap tande a. Bay reseptè w yon ti volim pou moun ki bò kote w la kapab jwenn somèy li atravè sware sa. Nou remèsye w pou ekout ou. Mèsi pou atansyon w. Se Bondye nou vizite w richman atravè emisyon MEH, Ministère d'Evangelisation en Haïti, emisyon Backup de la prière, avèk kolaboratè pa w la, Santinèl Sak la, Evanjelis Frantz Léon. Pase bòn nwit dans le Seigneur avèk Sòm 4 vèsè 9. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Se pou nwit lan konble tout sòt de pwoteksyon. Okenn mari de nuit, fanm de nuit p ap gen aksè sou lavi w, paske ou anba kontwòl Sentespri. Pase bòn nwit nan le Seigneur, que Dieu vous bénisse. Alelouya! Marche et je vois un chemin.